retwouve nou jodi a ansanm ankò, kòm dabitid, pou ke nou pale avèk popilasyon an. Mwen menm, se toujou yon plezi lefè ke nou mete nou disponib pou n sèvi sosyete kote n ap viv la. E se yon sosyete mwen menm an patikilye ke m renmen anpil. E donk m toujou twouve m byen lè m nan peyi m, se la m santi m byen kòm antreprenè, kòm ekonomis. Men jounen jodi a nou gen 2 gwo pwoblèm, 2 pwoblèm fondamanto ki ap sakaje peyi a. Yonn nan yo se dola, lòt la se kabiran. Ou menm kòm ekonomis parèy mwen e ou fè dot etid, donk kòman ou wè pwoblèm lan, nan ki nivo donk ou wè pwoblèm lan ap ravaje sosyete a? Nou salye w kamarad César, nou salye tout moun ki pral gade ti bout videyo sa ke n ap fè pou nou pale avèk yo. Paske malgre van e mare, nou menm nou toujou bay tèt nou obligasyon pou nou itil sosyete a nan nivo ke nou kapab. E nou konnen, menm labib di l, tout a été fait par la parole, ebyen, e pou nou itil sosyete a nan nivo nou kapab, se e pale, mete konesans nou a la dispozisyon de sosyete a pou n e ka rezoud pwoblèm yo. Yè nan emisyon Pawòl Revolisyon an ki pase sou Radyo Oksijèn, nou toujou ap pale de sa, de pwoblèm sa yo, e ou menm tou ou toujou di sa, e kesyon kabiran se yon pwodui transvèsal, donk pwoblèm kabiran se yon pwoblèm majè. Jodi a nou kapab konstate ke n ap dirije pa yon leta ki yon leta ponpye, yon leta vwayou, yon leta k pa konprann anyen nan anyen. Lè m di leta, se moun ki andan leta yo. Kòm ou konprann jan nou te toujou di l, nou genyen yon tèminal ki date depi debi fen diznevyèm syèk, jiska mentnan se yon tèminal nou genyen. Sa vle di, nou gen yon leta k pa chita sou syans, ki pa chita sou kalkil, ki pa fè previzyon anyen, e jiska mentnan, nou pa konn konbyen kabiran nou itilize pa jou, nou pa konnen konbyen kabiran nou itilize pa mwa. Nou menm sèten ke nou pa konnen konbyen vwati, konbyen motosiklèt, konbyen trisik ke n ap itilize. Sa vin rann ke Leta ayisyen li menm ki deja se yon leta kòwonpi e ki pa konnen kisa pou yo, ki kòman yo ka alwe kòb ki disponib pou peyi a fonksyone, jodi a, ou wè chak mwa nou nan pwoblèm kabiran. Men pwoblèm kabiran an, li poze nan peyi a nan diferan nivo. Pa egzanp, nou te di l pwoblèm kabiran e li pi krisyal nan depatman Nò a ke tout lòt depatman yo. Sou nèg ki ale Pòtoprens souvan, nou wè depatman Sant pa genyen pwoblèm kabiran sa a, jan l ye isi a. E pa egzanp, nan Miragwàn, pa egzanp, e komisè ki ap dirije Miragwàn nan, li fè efò pou ke gaz pa vann nan galon. Men, jan nou toujou di l, le nò, le nò de Anténor Firmin, le nò de Doktè Jean Prasmars, de Dessalines, de Christophe, jodi a nou wè nèg yo rantre le nò nan yon sitiyasyon de kokorat. Paske se tout pwoblèm yo se nou. Pa gen elektrisite, pa gen kabiran, pa gen anyen k ka di. Ebyen, jodi a m panse fòk popilasyon an pran responsablite l pou ke yo di leta pa ka fonksyone konsa, nou pa kapab ap peye yon seri de dirijan, paske se pou nou konn sa, dirijan yo se avèk nou y ap travay, se nou atravè taks nou ki peye yo, donk nou pa ka peye yo pou yo pa vle rann nou sèvis, okontrè kòb ki pou nou yo pou y ap depanse yo, peye gang, peye bandi, peye chimè, peye yon bann moun ki pa vo anyen. Se pou di ke, se pou di ke Mèt Raphaël, donk m konprann, dirijan ke nou gen yo la, y ap travay pou tèt yo olye yo travay pou lapopilasyon ayisyèn. Donk dirijan, lè w di w dirijan, w ap travay pou yon ansanm, yon kominote. Yon ansanm kominote a. Ebyen nan sans sa, si se popilasyon an ki bay dirijan yo djòb, popilasyon an gen dwa pou yo mande kont. Jodi a mwen menm, popilasyon an pe, nou toujou di sa, se popilasyon an k fè nou sa nou ye a. Paske nou te nan lise, nou etidye nan inivèsite leta, nou fè plizyè inivèsite nan, fakilte nan inivèsite leta. Donk se popilasyon an ki fòme nou. Menm ou menm ki antreprenè, Se popilasyon an k achte nan men w ki fè jodi a ou fè kòb pou w kontinye etidye, pou w kontinye viv. Donk nou gen le devwa pou n ede popilasyon an fonksyone. Men m ap bay yon konsiltasyon gratwit kòm m toujou di l. Jounen jodi a, nou nan yon pwoblèm kote ke nou pa ka twouve le pwodui regilatè, le pwodui transvèsal. Se vre ke ou sot pale de yon nivo ki trè elve ke mwen menm m pa menm vle pale de li, konbyen yo kabiran etc. Men sa fò leta, otorite yo tyen aske yo asire kòm regilatè, yo asire la sikilasyon e la distribisyon de pwodui regilatè a ki se kabiran. Paske si ou pa gen kabiran, ou pa ka pwodui. E si w ale sou le mache nwa, jan y ap vann li sou le mache nwa, w al achte l kòm pwodiktè, ou gen pou obligasyon lè w fin pwodui, paske kou de pwodiksyon ogmante, w ap ogmante pri de byen e sèvis ke w ap pwodui a, ki pral toufe popilasyon an yon fwa de plis. Donk, pou ke nou aleje popilasyon an, e popilasyon an tou pou l aleje tèt li, pou l soulaje tèt li nan sitiyasyon kote l ye a, yo dwe fòse dirijan sa yo ki la, asire aske pwodui petwolye a, li distribiye avèk fasilite. Se vre nou ka konprann nan lemonn nou gen yon pwoblèm de, nou gen yon pwoblèm ki poze. Men se pwoblèm lan li poze o nivo de pri. O nivo de pri men pa gen rate. Kontrèman Ayiti se yon rate ke nou genyen. Lè nèg yo ki di se enpòtatè ke yo ye la, yo vin ak pwodui an Ayiti, yo pa vann li sou le libre marché, y ale y al vann li sou le marché nwa. Or les autorités qui sont placées pour egzije ke yo pa vann li sou mache nwa, il paraît que yo ta fè kò avèk nèg sa yo. Paske si y ap vann li sou le mache nwa, genyen la, se pa an Repiblik Dominikèn y al pran l, mwen menm se yon antreprenè, m ale an Repiblik Dominikèn, gaz la trè chè an Repiblik Dominikèn pa rapò a goud la ki pral chanje an peso. Sa vle di, si y al chanje l an peso, si y al chanje goud la an peso pou l al achte an Repiblik Dominikèn, yo pa t ap ka vann li la. Sa vle di, si y ap vann li la, yo jwenn li kèlkepa, moun yo vin ansanm avèk yo vin vann li. Y ap vann li sou le mache nwa. Fòk ke lèzotorite yo pran yon desizyon pou ke gaz la li viv, li vann padon, lib. Pa egzanp, mwen menm nan ete sa a, m ap fè pwomosyon pou ke moun k ap vin ann Ayiti yo, dyaspora, dyaspora nou yo k ap viv aleksteryè, pou yo vin ann Ayiti, men se dans le département du Nord. Pou yo vin dans le département du Nord, kòman w ka konprann yon nèg ki ap viv byen Ozetazini, Kanada e an Repiblik Dominikèn, Brezil, Chili, Pou l vin ann Ayiti la, li pa ka jwenn gaz pou l mete nan machin ke l lwe. Li pa ka jwenn gaz. Hein? Se atè li oblije al pran gaz la, l al achte gaz la. Or, machin li lwe a, si se li ki mete gaz ladan, li mete yon move gaz ladan, se li ki pral reskonsab pwoblèm nan. Donk, nou pa ka rive la. M panse se bestyal pou ke des dirigeants lage popilasyon an nan yon pwoblèm tèl. Il faudrait que dirijan sa yo, yo pran responsabilite yo an men pou ke nou atenye sitiyasyon ke n ap viv la. E nou tou rantre nan kesyon de dola. Paske si nou pa kite dyaspora vini nan peyi a, dola ke yo gen nan men yo pou ete a, y ap pral depanse l an Repiblik Dominikèn, kòm yo kòmanse, y ap depanse l an Repiblik Dominikèn, y ap kontinye depanse l an Repiblik Dominikèn. Si mwen menm, Mèt Raphaël, n ap fè pwomosyon pou moun yo vin Okap, fòk otorite etabli yo de la zòn, yo netwaye vil Okap. Li pa posib pou ke dè dechè tout kote nan Okap. Lè dyaspora vin la mèt la ki ap viv, k ap viv Ozetazini, k ap viv Kanada, k ap viv an Repiblik Dominikèn, k ap viv Chili, Brezil, e an Frans, yo pa viv nan fatra. Lè yo vin la mèt la, y ap kourale. M sot fè yon kalkil nan yon premyè videyo ke m sot pibliye, Mèt Raphaël. Si nou pran 10 000 moun, 10 000 Ayisyen vivan aleksteryè ki desann an Repiblik Dominikèn, chak gen 2 000 dola nan men yo. Se 2 milyon dola wi mèt la. 2 milyon dola yo depanse. Ò 2 milyon dola sa n ap bezwen l ann Ayiti. Poukisa n ap pèdi, poukisa n ap pèdi tout lajan sa yo? Li pa posib kòm pèp e nou gen de dirijan ki pa fè previzyon. Lajan sa yo Ayisyen nou ap depanse an Repiblik Dominikèn se yon pèt li ye pou la Repiblik Dayiti. Poukisa se yon pèt? Paske se Ayiti yo t ap vin envesti l. Se Ayiti yo t ap vin depanse l. Moun k ap achte kay an Repiblik Dominikèn yo, sa k fè y achte kay an Repiblik Dominikèn, se paske gen ensekirite. Yon fwa pa gen ensekirite, y ap vin achte kay an Ayiti. Donk y ap vin envesti an Ayiti, lajan ke y ap envesti an Repiblik Dominikèn nan, ann tyen aske lajan pa kontinye depanse an Repiblik Dominikèn ankò, nou pa fè pèt sa, nou vini ak lajan sa yo an Ayiti. Men pou n vini ak lajan sa yo an Ayiti, fòk dè mezi, fò n mete estrikti pou ke dyaspora li vin envesti an Ayiti. Menm jan mwen menm m envesti an Ayiti, m tyen aske m envesti an Ayiti kòm jèn gason, kòm jèn antreprenè, m tyen pou m envesti nan peyi m. Se la m santi m byen. M ap redi l, se la m santi m byen. Men, dyaspora, moun k ap viv aleksteryè, li p ap janm santi l byen pou l vin envesti la. Se estrikti pou n mete pou yo vin envesti la, pou lajan n ap pèdi an Repiblik Dominikèn, nou sese pèdi lajan sa yo, nou rantre yo an Ayiti? Paske pwoblèm pou nou fè popilasyon an konprann. Ou wè, gouvènè bank santral la, tanzantan gen pwoblèm, yo di w yo enjekte 15 milyon, yo enjekte 20 milyon de dola nan lekonomi pou fè ogmante la mas de dola e ka pral bese pri a. Men, e pa vre. Paske peyi a pa gen pwoblèm dola. Peyi a gen pwoblèm e yon mache ki pa gen kontwòl, nèg yo fè sa yo vle. Si se Mèt Raphaël, ou kapab gade. Pa egzanp, non sèlman nèg yo fè sa yo vle, mache a si l gen kontwòl, si le gouvèneman vle kontwole l, demen maten, goud la n ap chanje an peso, n ap chanje an dola pou n al achte an Repiblik Dominikèn nan, de pwodui ke n ap achte an Repiblik Dominikèn, nou pa oblije achte yo ankò. Pa egzanp, pwodui marechè yo, nou kapab pote yon sibvansyon nan entran agrikòl yo la rapid, nan 2, 3 mwa la, ou wè ke pwodui nou t ap achte an Repiblik Dominikèn, nou pa achte an Repiblik Dominikèn ankò, nou pwodui an Ayiti, pa egzanp, chou, kawòt, e dot pwa, yon ansanm de pwodui. Lè sa nou pap bezwen peso pou n achte yo, n ap bezwen goud paske n achte yo la. N achte yo la. Donk se nan peyi a yo pwodui, e lè sa a, w ap gen yon ogmantasyon de rezèv de dola ki ap fè ke goud la pran pik sou le dola. Fò n fè sa. Donk se pa moun tè a tè ki ka fè yo, sa n ap di la, se fòk gen nan tèt ou, fò w aprann li kèlkepa pou w kapab di l. Pou w kapab di l. M swete ke peyi a li pran yon lòt direksyon, pou l pran lòt direksyon, kòm m ap di l, nou p ap pran anpil minit nan men popilasyon an, pou n di l, fòk popilasyon an pran reskonsabilite yo pou ke yo mete lòt moun dirije yo, ou di mwens yo fòse sa ki la yo, pou ke yo pote yon solisyon a kou tèm avèk sa n ap viv la. Mèsi tout moun ki t ap gade nou, e batay la fenk kòmanse, ekip sa p ap janm lage w. Fòk ou pran responsabilite w pou w chanje avni w, avni peyi w. A la pwochèn.